yon manifestasyon nan vil Fò Libète, kòman sa ye? Bon, jodi a se madi 6 fevriye 2024, yon jou avan dat echeyans pouvwa Ariel la, e ki te plis pase 30 mwa depi l ap mennen yon politik ensekirite, yon politik kidnapin, mizè, yon politik ensalibrite nan peyi a. Pèp ayisyen, nou di non, nou pa kapab ankò, nou pa ka viv, nou pa ka manje, nou pa ka travay. Donk, yo deside manifeste vòt sou yo e mande depa Ariel prese prese. Nou, komite direktè depatmantal EDE nan Nòdès, nou mobilize avèk plizyè lòt regwoupman sosyal pou nou manifeste vòt nou e mande prese prese depa Ariel san kondisyon. Mwen anpil, anpil, anpil moun fè deplasman yo vin nan gran manifestasyon sa anonse a. Kòman ou menm ou konsevwa sa? Se tout pèp la ki motive, mobilize, yo di yo pa vle Ariel paske Ariel vann yo ak etranje, Ariel vann yo ak Luis Abinader. Yo pa deside e kontinye evolye nan dè kondisyon inimèn. Nou pi pre avèk bèt ke n ap viv tankou moun. Yo pa aksepte viv nan kondisyon sa e yo vin mache, mobilize sou envitasyon EDE nan depatman Nòdès pou yo di Ariel lage pye w. M panse ke reyisit manifestasyon se yon gwo reyisit li ye pou EDE. Kisa w ka di nan sa? Bon, se rezilta travay EDE nan akonpanye popilasyon an. Se youn nan lòt gran prèv ki montre ke popilasyon an kwè nan EDE, yo kwè nan travay EDE ap fè. Nou pwomèt yo, n ap kontinye rete bò kote yo, n ap travay pou yo jiskaske nou konstwi ansanm yon lòt Ayiti nan dimansyon istwa laglwa. E pou antrevi a pa twò long, ki dènye mesaj w ap kite pou popilasyon an? N ap di yo, n ap rete mobilize jiskaske Ariel kite lage cha a.